Alò, medam, mesye, ou menm ki apèn branche ou sou radyo televizyon Kelex, jan n ap swiv la, n ap swiv videyo sa kote lari a blanch, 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 pa gen kras moun nan lari a. E zòn nan se Puente Alto depi Chili City. Jan n ap swiv li a, se konsa sa ye. Tout moun rete lakay ou, se yon fason pou yo ka kwape maladi sa k ap fè ravaj nan mond lan ki se kowonaviris. Alò mezanmi pa bliye rete lakay nou, si n gen yon bagay pou nou manje, rete lakay nou. Se sèl mwayen nou kapab kwape kowonaviris. Se sèl mwayen nou ka diminye mas, diminye moun ki kontamine yo. Toutotan ou rete lakay ou plis, lè sa maladi a ap redui. Alò, se te zanmi w Kervens ki te pote konsèy sa pou nou. Pa bliye, rete lakay nou. Se sèl mwayen nou kapab sipòte frè w, sipòte sè n, sipòte otorite yo. Otorite sanitè yo swiv enstriksyon ke y ap ban nou. Toujou lave men nou. A chak fwa ou fin touche yon bagay, pa bliye retire mikwòb la nan men w, swa avèk alkòl jèl ou dimwens avèk klowòks. Se sèl mwayen ou kapab retire mikwòb la nan men w. Lave men w souvan, paske m renmen nou anpil, m pa ta renmen pèdi nou. E chanèl la se Radyo Televizyon Kelex. Envite zanmi w, frè w, abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, pa bliye kòmante, pa bliye like videyo yo, se sèl mwayen ou kapab sipòte m. Ou pa bezwen sipòte m avèk lòt bagay ankò, se pataje videyo yo, like videyo yo, abòne avèk chanèl la, envite zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl la. Se te zanmi w, Kervens ki te pote bèl konsèy sa pou ou. Tchaw, n ap kwaze.